Anie Alerte, ou mete Anie Alerte, ou pran Mikaben, Mikaben pap regle anyen. Mikaben fin pipi lontan. Dat Mikaben pa sou moun ankò. Banm yon mizik Mikaben ou konnen k mache. Banm yon mizik Mikaben ou konnen ki mache. Mikaben fè lapli, lapli pa tonbe. Mikaben sot yon mizik la, yon vye ton k rele Paska, yon katouch pa pati. Alò di Mikaben la, si l pa jwenn fi sa la, l tou. Pa jwenn fi sa la, l tou. Tande byen, ki nèg ou pa nèg tankou Mikaben, bèl chantè, bagay. Ou wè, li wè fi a la pou 1, li gwòs li pou taj, ou gen nan Anie Alerte. Anie yon vye malerèz kap dòmi lwe chanm kay ka moun, ki avantaj gen nan Anie Alerte, mwen m tap, tonnè, ke m mande Bondye m pèdi vi misye a, m tap fè pi mal ke Mika wi. Ke m mande Bondye m pèdi tout sa m posede, m tap fè pi mal ke Mika, paske yon vye malerèz, wap dòmi ka moun, bon, kounye la, kounye la, nan kisa m mande lespwa m sou la? E pa bliye, lè w gen yon vye mizisyen, nèg yo di yo se atis, gen djòb yo pa fè. A vle di, mi konn, kounye la, lè w pran yon vye Anie Alerte, ki dòmi kote l jwenn, ou ka mete espwa sou Anie Alerte? Konprann byen sa m pral di a la wi. Mikaben pa egare non frè. Lè Mika pale, Mika ap jere rezidans li. Mika marye la pou rezidans li. Mika kouri marye pou manje wi. Mika marye pou rezidans. E pa bliye Mika pap mennen. Pa gen mizik kap mache. Mika marye la pou rezidans wi. Mika gentan gwòs fi a la. E paske lwa vin nan fi a. Kounye a lè w pran fi a ni alèt pa janm jwe. Bon kounye a la mwen menm m ta gason. Pa bliye tout nèg ap chache avantaj. Fanm ap chache gason, gason ap chache avantaj, fanm ap chache avantaj. Kounye a ou ta pran vi a ni alèt la, kisa l ka pote pou ou? Anyen. Vin chante, vin fè bèl vokal, vin jape, epi tou grangou. Anie Alerte pap mennen. Anie Alerte pa janm jwe. Kounye a lè w pran Anie Alerte Mikaben ki egal zewo. Si n vle konprann, konprann. Anie avèk Mikaben egal zewo wi. Paske youn pap mennen, yo pap fè kòb. Kounye a ou pran 2 ata gaz sa yo, ou konekte yo ansanm la. Kote istwa peyi a la? Kote istwa vi a ye la? 2 ata gaz, ou melanje ansanm, 2 malerèz, ou kòmsi, ou melanje ansanm. 2 malerèz, ou melanje ansanm, kote istwa peyi a ye la? Mika sot yon mizik la, yon katouch pa pati. Yon katouch. Yon katouch pa pati, a vle di mete granmoun sou nou. Mete granmoun sou nou, e moun k ap jwe Mikaben yo, Mika pa antò. Si gon moun ki antò li Anie Alerte. Anie Alerte son vye malerèz ou ye, depi se malerèz ou ye kann mezi pye w. Kounye la, kounye la, gen dwa gen nèg ki fou pou Anie Alerte wi. Oh e se Mikaben li wè. Pou moutre w kijan fanm fonksyone wi. Tande, ou ka fou pou fanm sa papa. Epi e pa ou l vle non. Epi gon lòt nèg li vle wi. E konsa fanm fonksyone wi. Se konsa fanm fonksyone. Ou ka fou pou fanm sa, e l ou renmen, epi l pa renmen w. Epi son lòt nèg li renmen wi. Pou m moutre w wi, epòk sa, Anie Alerte gen lò gen nèg k ap ba l lò ak dyaman wi, li di w se Mika l vle wi. Pou m moutre w wi, lè yo di w 2 nèg pa fri a, e pa djòlè li ye, e pa jwèt li ye. Yo di w 2 nèg pa fri, e pa djòlè. Menm dosye Anie Alerte la, e dosye la pou vandredi, samdi, dimanch. E gen dosye, bon, dosye Malòn nan m pa p manyen sa. Dosye mesye Duré a, ann kite l pou vandredi, samdi, dimanch. Yo woule li pou mwen, m poko ap manyen vòlò sa. Alò, dosye sa n ap pale a la. Dosye Mikaben ki bo, kòmsi, ki bloke peyi a, lemond ap pale de Mikaben, Anie Alerte. Antouka, se 2 malerèz ki t ap fè yon jan pou yo viv. Yo pa t fè, yo t ap kraze. Ou wè Mika wè fanm li renmen an, fanm ki ba l rezidans lan, li marye. Mika marye rapid wi. Mika, 1 grenn nèg yo pou paspò kanadyen. Mika se yon kanadyen li ye wi. Mikaben se yon kanadyen li ye wi. Ou wè Mika kouri. Ou kòmsi ou wè Mika kouri al marye la pou l gen rezidans li Ozetazini wi. A vle di nèg yo pap dòmi, nèg yo pa vle dòmi deyò. A vle di, kisa Anie Alerte ka ofri Mikaben? Kisa Anie Alerte ka ofri Mikaben kon vye kraze, fè al 6? Fè al 6 rele anmwe, ay papi. Fè al 6 rele anmwe, ay papi sèlman. Anie Alerte yon moun ki grangou san rezidans, san anyen. Anie Alerte sou avèk viza, Anie Alerte pa gen anyen. Ay mwen kap pale mesye. Bon kisa peyi a Jimmy Danger. A vle di dosye Anie Alerte la, gwo koze wi mesye. A vle di pa dòmi sou sa, Ayisyen nan foli sou moun. N ap blame Mikaben pandan n ap kite Anialèt konsa. Anialèt se yon malerèz. E fanmi Mika pa t ap janm dakò Anialèt. E mwen k ap pale mesye. E fanmi Mika pa t ap janm dakò Anialèt paske se yon malerèz li ye. On malerèz ou pa yon gout dan mouda, w ap wè lòt fanm sa ki Miami la, yo pote l sou tèt. Paske fanmi fanm e visye. Fanmi fanm e ti grangou. Fanmi fanm e visye. Mwen m tande byen mwen menm. Fanmi fanm se visye. Sa vle di kòmsi, Anialèt son vye malerèz ou ye, al chache malere parèy ou fè vi w, koulè w gen foli Mikaben, ou konn ap ranse, ap kriye, ki mete w nan nivo sa kounya la. Men si w te yon vye malere ki te renmen w, men non, nou pa kwè nan malere k renmen nou, nou kwè nan nèg k ap ba nou manti, k ap dis, k ap dat, kote Mika ta pral avè w, yon vye malerèz ou ye ou pa janm jwe. Mika tou pa janm jwe, Mika grangou, grangou. Koulè kounya, tande byen, konprann byen sa m pral di a la wi. Kounya kote de nèg, de nèg pa fri. Lè m di sa m tou panse se blag, misye tou, de nèg pa fri nan relasyon. E pa bèl frape l ye, e pa bèl kraze l ye, e pa bèl, wi bèl foubi a trè enpòtan, men lè bil la rive tou, lè mwa rive pou ap peye w 1500, 2000, 3, 4000 dola, epi w wè lè w kwaze men w w ap dòmi, epi fanm ap kriye. Gwo koze wi frè. E gwo koze wi frè. Kounye a lè w gon fanm pou wè la, lè mwa rive la pou ap kriye, fanm ap kriye. Ou pa ka peye bil. Mika pa leve anyen, e to Anie pa leve anyen. Kote Anie jwe, Anie pa janm jwe. Mika pa janm jwe. Si Mikaben jwe, son lè konsa. Si Mikaben jwe, son lè konsa, oubyen yo ka rele Mika ba Mika yon vye jwe bagay. Koulè, ki mizik Mika gen k ap mennen? Ki bò Mika ap mennen? Antouka, pou mwen k ap jwe Mika yo, mwen menm, m p ap jwe Mika, paske Mika jere tèt li, Mika pale. Antouka, tande, dosye moman ki lè la. E dosye Mika, se dosye pou demen. Dosye Mika, se dosye pou demen. Antouka, dosye Mika, e Mika deklare nan baz, Anialèt pa dous. Ou ka wè sa tou. Ou wè kòm se yon vye malerèz. Depi w wè se vye fanm bounda pye l chaje riyèl. Li pa dous non. W ap gad vye Mika, w ap gad vye Anialèt yon vye sandal nan pye l san dous. Men vye fanm Pedro Fòs wi. Vye Pedro Fòs bouke kraze l wi. Mache jwe bòlèt lakou Miami. Ani anlè oh kòmsi mache jwe bòlèt wi lakou Miami. Ani anlè toujou ap jwe bòlèt wi lakou Miami. E sa l fè pou vi l wi. Mache jwe bòlèt wi. Antouka mwen menm, m di nou sa klè, zen sa, m poko ap bay li isi a la. M ka teke zen an, gen dosye m poko ap bay isi a la. Gen dosye isi a la, m poko ap bay. Pou fanm mwen k ap jwe Mika yo la, nou sanwont anpil. Pou fanm mwen k ap denigre Mika yo la, nou sanwont. Wi, Mika fè dezòd. Gen bagay ou pa di de fanm. Lè w se yon flannè, gen bagay ou pa di de fanm. Mika sanwont anpil. Men Mika fò jere sa. Ki lè la? Ok. Ui, Mika, si w se yon flannè, gen bagay ou pa di de fanm. Erezi yo plenn. Hum, ah m te avè l wi, bèl atis. Epi w fini wi. Non, non, yon flannè tankou m. M pa t ap janm pran nan pyèj sa yo. Lè w poze m de èks, kòmsi kesyon de èks mwen. M di moun sa yo, bèl moun k ap byen viv, k ap fonksyone, k ap byen. E m fini wi, m ale wi, m pa rete. E m pa fonksyone mwen menm. Men m tande byen, w ap pale m de èks mwen. E m tèlman gen èks. M se grenn nèg la gen nenpòt 8000 èks wi. M se grenn nèg k ap fè show la. Ki gen nenpòt 8000 èks wi. Pandan m byen a tout papa. Kòmsi gen m rele chak maten, kòman vas-tu? Tande, m son flannè. Ay flannè a, flannè a, ou pa vle flannè nan granmoun. Mwen menm, m gen nenpòt 8000, kòmsi 8000, kòmsi 8000 èks wi. M tou rele yo, m pa janm fache avè yo wi. Yo tou renmen m wi. Vye nèg sa ou sonje m? E mo sa mwen rele m tèks yo wi. Vye nèg sa ou sonje m toujou? M klè. Ou tande byen. M pa janm kite fanm mwen menm. M gen dwa pale avè w, m respekte madanm mwen. Gen bagay m fè. Men m pa vin anmède w, m konnen w gen mari, m pa anmède w. Men defwa m yon vye tèks. Pou m montre w m sonje w toujou. Manti wi, yon vye tèks ki p ap deranje. Oh chérie, kòman w ye? How you doing? Manti wi apa. M fè yon vye tèks pou m tcheke mwen kijan w ye. Men m pa bezwen w kòm fanm ankò non menm. M gentan konnen w pa bezwen m ankò. Bon w gen nèg, ou gen tout avè w. M pa bezwen w ankò. Men mesye flannè a, li rete flannè. Antouka dosye sa,